Ayiti fè yon eksplwa ke pèsonn pa t imajine, tou pre a la, swa 6 an an aryè. Pou sizyèm patisipasyon Ayiti nan Gold Cup an 2019, Ayiti te nan poul B ki te gen Kosta Rika, Bèmid, Nikaragwa. Seleksyon nasyonal la te fè yon pakou san fot nan premye tou a, 3 viktwa pou 3 match aprè l te fin bat Kosta Rika 2 gòl a 1 nan dènye jounen an. Kèk jou aprè, seleksyon an ta pral jwe yon match ki ret grave nan tèt tout Ayisyen. Aprè Kanada fin mennen 2 0 nan premye mitan kadefinal sa, Grenadye yo istorisize dezyèm peryòd la ak yon remontada. Sou 3 gòl de Nazon, Bazile, Donald Guerrier, seleksyon an fè listwa e anrejistre remontada sa kòm youn nan pi gwo match ki te genyen nan edisyon Gold Cup sa. 2 jiyè 2019 ta pral make fen bèl avanti sa. Nan yon demi final konplike ak yon stad ki te gen anpil tansyon, Ayiti rive kenbe avèk Meksik pandan plis ke 90 minit. Yon trè bon Johnny Placide ta pral ankese sèl grenn gòl match sa nan 93 èm minit premye tan pwolongasyon an sou yon penalti daprè anpil moun ki te trè diskitab. Malgre tout okazyon seleksyon nasyonal la te kreye, Ayiti pat janm rive make e se la a bèl avanti sa ta pral pran fen. Pase ak yon viktwa devan Kosta Rika, yon remontada kont Kanada pou rive jwenn Meksik, Ayiti montre mond lan aklè fòs li se rezilyans ak kreye eksplwa kote pèsòn pa ta panse.